Frè Lindor, kòman w ye? Anfòm wi. Chita non. Mwen la wi. Pa dat m ap koute w la non, m wè w tris, m wè w lwen wi. Konnen, m ap reflechi avèk kèk bagay. Avèk sa w reflechi konsa? Ah, konnen, toujou menm bagay yo, istwa manman m k ap ban m pwoblèm pou bagay legliz, bagay sa yo. Pa vle m al legliz. Kèt mwen stil pou timoun toujou ap ban moun pwoblèm. Konnen, lè a poko rive tou sa, ou konprann? Bon. E li menm arive di m ke swa m chwazi e sa m pi renmen an, si se li menm oubyen Bondye. Paske m di l ke talè a, m di l ou pa dwe renmen manman w ak papa w plis ke Bondye. Konsa tou ou pa dwe renmen yon pitit ou plis ke Bondye. Li menm li pa admèt sa, li di m non. Swa m chwazi li menm oubyen Bondye m nan legliz mwen an, se sa l di m. Konprann? Manman w ka poko nan plas pou l konprann sa w di l la, men li gen pou l konprann sa. Ya, m panse sa wi, paske Bondye ka fè tout bagay. Ebyen, ou konnen w pa ka tris. Ou konnen w pa ka tris, sa vle di, e Bib ou pran pou w fè kèk soum, aprè pou antre dan lapriyè. Paske w konnen Bondye ka fè tout bagay. Wi, mèsi pou konsèy yo, men ou konnen, m ap toujou pèsevere paske se moun ki pèsevere jiska lafen e se li k ap sove. Ou konnen? Men vwala, fò m pèsevere paske tout sa yo gen yo nan vi an. Paske e Bib la di w, kou depi w vin, ou fin aksepte Jezi, ou konnen w ap jwenn yon pakèt pwoblèm. Nan fanmi, tout kote, paske ou vin gen Jezi nan vi w, se kounye a w pral gen pwoblèm. Paske gen moun ki di lè w gen fin aksepte Jezi, ou p ap gen pwoblèm. Se pa vre. Se pandan w fin aksepte Jezi, se lè sa pwoblèm pral wè w, y ap vin kouvri w, ou konprann sa m di w la? Bon, gen sa. Men, m p ap dekouraje non, ou konnen. Toujou priye. Ya, m ap pèsevere, paske m konnen fò m genyen batay la. Wi. Bon, ou konnen, pandan m ap pouse deyò a la, m di bon, m fè yon antre pou mwen, pou wè kòman w ye. Ok, nou la, gras a Dye, n ap kenbe. Ebyen, m kontan wè w, Frè Lindor. M kontan wè w tou. Ebyen, n ap ale? Wi, demen si Dye vle, ou konnen fò n al evanjelize. Oh, m konnen sa. Ebyen, ok. Dakò, menm lè a? Wi. Ok, dakò, frè pa m.